Non sèlman lè m te tou piti nan Latòti, m te konn sèvi l kòm anfan kè, li te yon modèl. Li te entèpele vokasyon sa ki te kache toujou. E lè l te vin kire pawas la, li te toujou akeyi nou e byen akonpaye nou. Pè Jocelyn, mèsi anpil. Pè Cholet, non sèlman ou se premye pè ke m fè staj avèk li, men kòm kire ki te pase nan pawas la, ou te toujou byen akeyi e byen akonpaye mwen. E fòmasyon ke ou ban mwen, se sèl Bondye ki konnen kijan sa fè m grandi nan legliz la. Monpè, m espere kote ou ye a w ap tande m. Mèsi anpil. Pè Ronel, avan ou te kire Fatima, nou te konn kwaze men nou pa t vrèman gen amitye. Nou te rapwoche lè m te de pasaj nan radyo Télé Voix de la Paix. Ou te yon papa, ou te yon zanmi, ou te yon frè, ou te yon konseye. E jiskaprezan kòm kire pawas Fatima, ou pa janm lage m. E Pè Ronel pou kont li, li gen yon ti sinon, se li menm sèl ki rele m konsa. Li rele m Tòtòf. Pè Teyo tou konn pran kèk ti woulib nan non sa. Men non sa a se pou Pè Ronel sèlman li ye. Pè Ronel pa prezan fizikman nan lamès la, men li la atravè komisyon ansyen yo k ap ede pè a nan administrasyon pawas la, li menm kote li ye a, k ap ede yo, k ap gide yo pou yo prepare tout sa k ap fèt pi byen posib. Monpè, mèsi anpil. Lè nou rankontre, w a jwenn rès remèsiman. Mwen di yon mèsi espesyal a Pè Léonvil ki absan toujou, a Pè Rodolphe Balthazar ki te akonpaye nou nan pwopedeutik. Mwen di yon mèsi ki espesyal ankò a Pè Paul. Mon père, mèsi anpil. M gon istwa ki prèske envizib avèk Pè Paul. M sonje premye òdinasyon ke mwen asiste oubyen ke m patisipe, se lè Pè Paul t ap dyak nan Latòti o Palmis. Mwen rete kwè monpè ke evenman sa a te bouste m pou m avanse nan cheminman mwen. Li te entèpele m. E nan eksperyans ke m fè avèk ou nan radyo Télé Voix de la Paix, m pa genyen anyen ke m ka repwoche w. Ou se yon frè, yon zanmi, yon papa. Mèsi anpil mon père. Père Fechner. Mèsi anpil pou akonpayman w, pou fòmasyon w, pou akèy ou. Nan predikasyon an, se tankou ou rezime tout fòmasyon m te kòmanse pran depi nan seminè a jiskaske mwen vini òdone jodi a, se kòmsi ou rezime yo, ou reban mwen yo ankò. Men, pi bèl fòmasyon ke ou ban mwen, se temwanyaj nan eksperyans ke m fè avèk ou nan staj kanonik nan Bèdere. Mon père, merci beaucoup e kontinye fòme mwen. Pè Clercius Dorvilus, pè ki gen non ki pi zuzu nan dyosèz la, paske fòk ou konn pwononse byen pou site non pè a. Mon pè, mèsi anpil. Mèsi paske ou se yon papa, ou se yon gran frè, ou se yon zanmi. Mèsi pou tout akonpayman. Mèsi pou tout sipò sou tout fòm. Mèsi pou amitye w, mèsi pou fratènite w. Tout lòt pè yo, tout sa ki prezan nan lamès la, tout sa ki t ap renmen prezan, ki pa ka prezan, mwen di nou yon gwo kokennchenn mèsi. M t ap renmen site non nou chak pou m di nou yon mèsi ki apa, men nou konnen tan an li deja prèske fini. Mwen di mèsi a tout pawasyen, tout sa ki soti nan pawas kote mwen te fè staj yo, Basen Ble, Mol Sen Nikola, Bèliyèn, e pawas Bono kote mwen te nan misyon kòm dyak. Mwen konnen nou fè anpil sakrifis pou nou prezan la maten an. Mwen di nou yon gwo, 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 gwo mèsi. Mwen p ap bliye remèsye yon kategori moun ki chè pou mwen anpil, ki se relijye ak relijyez ki nan dyosèz la, e yon fason espesyal sila yo ki nan pawas Fatima. Lè m ap chemine nan pawas la, gen plizyè moun ki te panse m t ap chemine pou frè pa rapò a amitye m te genyen avèk yo. E gen lòt tou ki te panse m t ap antre nan famiy Myriam pa rapò ak akonpayman ke nou te konn resevwa nan men yo. Men, se pou pè dyosezen ke m t ap chemine. Men moun sa yo, yo te akonpanye m, yo te ede m, yo chak, yo tout nan fason pa yo, e pou bèl fèt sa jodi a, yo bay tout kouraj yo, tout sa yo genyen, tout sa yo ye pou yo ede m. Mwen di nou yon gwo, gwo, gwo mèsi e n ap kontinye pale toujou paske mwen poko ka fin di nou mèsi. Abe yo ki la, mèsi anpil pou prezans nou. Mèsi pou solidarite nou, mèsi pou fratènite nou. Ni sa m te gentan jwenn nan Frazep, ni sa m pa t gentan jwenn. Mèsi anpil, mesye. N ap gentan pale, paske gen kèk ti pli pou m transmèt nou, gen kèk ti bri pou m ban nou tou. Mwen gen yon mèsi espesyal m ap di a tout moun Latòti, Montri espesyalman ki la. Se nan men nou m fèt, se nan men nou m grandi, menm lè m vin pran plis matirite nan pawas Fatima, men se nou menm an premye ki te simen grenn nan, epi pawas Fatima te kontinye awoze pou n te kapab donnen fwi pou tout legliz la. M konnen gen anpil nan nou ki la, gen anpil nan nou tou ki acheval antre Latòti e Fatima, paske nou kapab konsidere ke Fatima se yon pawas dakèy ki konbine yon pakèt pawas nan dyosèz la. Mwen di nou anpil, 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 anpil mèsi. Mwen p ap janm bouke di nou mèsi pou sa nou ye pou mwen e pou sa n ap kontinye ye pou mwen. Moun Fatima mwen yo, nou konnen trè byen ke mwen menm, mwen renmen nou anpil, mwen respekte nou anpil e mwen konnen nou genyen anpil apresyasyon pou mwen. Tanpri, jan Pè Fechner te di nan predikasyon an, an nou pa chanje amitye sa, an nou pa chanje apresyasyon sa, an nou toujou rete solidè. N ap kontinye dyaloge, n ap kontinye pale e mwen gen lòt ti mo remèsiman pou m di nou toujou. M ap fè yon remèsiman espesyal a tout fanmi byolojik mwen, ni sa ki la, ni sa ki pa la. Tout frè m ak sè m yo ki fè deplasman ki vini la, Fifi, manman mwen, ou mèt fè yon ti kanpe pou moun yo wè ou. Sa se manman mwen avèk grann mwen. Se yon benediksyon pou mwen. Epi, mwen gen marenn mwen ki la tou, ti sè manman mwen, ki fè anpil sakrifis, ki soti Pòtoprens, ki vin akonpaye fiyèl li. E se yon gwo benediksyon pou mwen paske jiskaprezan, mwen se sèl fiyèl ke li genyen. Mèsi, mèsi. M gen frè mwen Scott Valdy ki la tou. Tout kouzen, kouzin, tout matant ki la, mwen di nou mèsi. Tout zanmi Fifi yo, moun ki kolabore, ki akonpaye l, ki toujou rete nan bon dyalòg avèk li yo. Tankou gen kèk moun ki pa la, men m ap di yo mèsi, m espere mèsi ap rive jwenn yo. Madam Gilbert Pierre, Madam Clofa, Madam Justin Orgino, ki se yon manman pou mwen tou, Madam Henry Joseph, yon lòt manman ankò, e tout fidèl karismatik yo ki se zanmi Fifi nan katedral la ki toujou ap lapriyè ansanm avèk li, mwen di nou yon gwo, gwo, gwo tonton mèsi. Tout zanmi mwen yo, tout moun ki fè deplasman soti byen lwen pou vin fè solidarite avèk mwen, pou vin lapriyè, di Bondye mèsi avèk mwen, mwen di nou mèsi anpil. Menm lè nou wè m pa site non nou, men nou nan kè m e m ap gen pou m kominike avèk nou pou m di nou mèsi. Andris, frè m, zanmi m, kondisip mwen, mèsi anpil paske tout ti deplasman ki pi konplike yo, ou fè yo pou mwen san grate tèt. Mèsi anpil. Moun Ajaf yo, m p ap di nou mèsi. M ap fè nou fè yon ti kanpe pou asanble a di nou mèsi pou mwen, silvouplè. Nou fè yon ti kanpe. Merci beaucoup. Mèsi mizisyen yo ki te vin akonpaye mizisyen Fatima ak lòt mizisyen yo ki ede nou pou mès la te kapab pi bèl. Mwen di nou yon gwo, gwo, gwo mèsi. Tout mesye ki t ap sèvi lamès la, anfannkè yo, ak tan litijik yo, tout moun ki te ede yon fason oubyen yon lòt, mwen di nou yon gwo mèsi. E mwen di yon mèsi espesyal a Mèt Woje avèk tout komite ansyen yo, tout lòt moun ki te fè pati de komisyon ki t ap prepare pou òganize bèl selebrasyon sa, mwen di nou mèsi. E si gen non ke m pa site, m ap di nou mèsi a andeyò de mès la. Merci beaucoup. N ap mete nou kanpe pou benediksyon solanèl. Jis avan benediksyon an, silvouplè, apre sèvis la, pè yo ap monte avèk relijye yo nan sal anlè a. Se sof moun ki gen kat ki otorize. Sal anlè a, se pè yo epi mè yo. Epi gon sal anba kote moun ki konn Fatima, gran sal enfòmatik la, gen moun k ap antre nan sal enfòmatik la. Men sal anlè a, se pou pè, relijye ak paran pè a. M espere nou konprann, nou p ap fè dezòd, m konte sou nou. Mèsi. Le Seigneur soit avec vous. Vous croyez que le Fils unique de Dieu est déjà venu et vous attendez qu'il vienne de nouveau. À la clarté de son avènement, que Dieu Tout-Puissant, dans sa miséricorde, vous sanctifie et vous comble de sa bénédiction. Dans le combat de cette vie, qu'il rende ferme votre foi, joyeuse votre espérance, efficace votre charité. La venue prochaine de notre Rédempteur selon la chair vous procure déjà une joie spirituelle. lors de son avènement dans la gloire, qu'il vous donne la récompense de la vie éternelle. Que la bénédiction du Dieu Tout-Puissant, le Père, le Fils et le Saint-Esprit descende sur vous et y demeure toujours. Allez dans la paix du Christ.